Mesaj sa, se pou tout moun ki ap itilize aplikasyon New Life Dance lan, ki genyen teknoloji pou tout moun ka itilize. Lè ou gen app la nan telefòn ou konsa, w ap klike sou li. App la pral ouvri. Lè app la ouvri, w ap mete dwèt ou sou meni yo, w ap ale adwat, w ap slide agoch, w ap wè tout meni yo nèt. W ap chache edikasyon. Lè w klike nan edikasyon, ou gen plizyè fason pou fè rechèch anndan edikasyon an. Nou gen bibliyotèk kolèj, bibliyotèk inivèsite, ChatGPT, Wikio and Google Bard. Men nou pral fokis sou ChatGPT a, ki se sa. ChatGPT se yon entèlijans atifisyèl ke l ye, youn nan premyè teknoloji ki bay moun aksè pou yo fè rechèch nan nenpòt lang ke yo vle. Men kòm n ap pale kreyòl, nou ka fè rechèch an kreyòl tou. Ideyoloji pou ChatGPT nan aplikasyon nou an, se yon fason kote ke moun ann Ayiti ki pale kreyòl yo ka fè rechèch yo vle nan lang yo vle. Li pa fòseman pou li an fransè ou nan lòt lang. So, si m klike nan ChatGPT, li ouvri. Kounye a la, mwen gen posiblite ke pou m fè rechèch mwen vle. Men, lefè ke m gentan gen yon kont deja ChatGPT, ou pa bezwen gen yon kont pou fè rechèch. Men si w gen yon kont, tout rechèch ou fè yo ap tou rete nan ChatGPT pou ou menm. Sa vle di ke ou ka kreye yon kont nan sistèm sa. M pral poze ChatGPT yon kesyon, m pral poze, m pral mande kiyès ki te bay Ayiti endepandans? Endepandans li. Gade byen pou wè, m poze kesyon an kreyòl. Mwen peze enter. M ap pran tan m, w ap wè ke ChatGPT ba w repons lan an kreyòl. An kreyòl. Si m mande ChatGPT konbyen peyi Ayiti te ede pran endepandans. Endepandans. Ou wè m ap voye l ale. ChatGPT ap di m an kreyòl tout peyi ke Ayiti te ede pran endepandans. E mwen ka fè rechèch la plis apwofondi menm. Si w pa satisfè avèk repons lan, ou ka poze kesyon lòt fason, motè de rechèch sa ap ba ou l. Sa se yon mwayen kote ke pou tout moun Ayiti ki gen aplikasyon nou an, yo ka familyarize yo avèk ChatGPT pou yo fè rechèch, ok, san pwoblèm. Jan nou ka wè a, li parèt an fransè tou. Ok? So, pwofesè ta sipoze kòmanse itilize teknoloji sa, yon fason pou ka pale avèk elèv yo de teknoloji sa pou elèv yo ka fè plis rechèch. Ann di pa egzanp, ou bezwen yon liv. Kounye a la, si m ale la, nan la, paske m gentan gen yon kont deja, m klike la, n ap wè ke mwen genyen tout rechèch ke m fè yo la sovgade paske mwen gen yon kont avèk ChatGPT. Sa vle di tout rechèch ke mwen fè anndan ChatGPT. ChatGPT, ou ka poze l nenpòt kesyon, ou ka mande l nenpòt kòd, sitou moun ki nan pou enfòmatik, moun ki nan lòt bagay, oubyen agwonomi, oubyen nenpòt karyè ke w ye a, ou ka poze ChatGPT kesyon an, y ap reponn ou kesyon an san pwoblèm. Mezanmi, pran avantaj avèk sa. Kounye a la, ann di pa egzanp, si mwen vle sovgade sa, mwen ka klike la, m ap kopye, mwen ka klike la, ok, m ap kopye, lè m kopye l kounye a, m ka ale nan Google Doc, mwen ka kole li, epi m ap gen enfòmasyon sa sou telefòn mwen nenpòt lè m bezwen l, ou dimwens m ka just ale ankò nan ChatGPT, m ap jwenn menm enfòmasyon sa ke m te mande ChatGPT pou l te reponn mwen yo. M swete videyo sa itil tout moun, e n ap wè ankò pou lòt plis videyo toujou.